Onè respè pèp ayisyen. M ap poze nou yon ti kesyon nou menm ki nan peyi etranje. Èske nou pa rann kont nan peyi etranje kijan ke pèp sa yo onore zansèt yo? Nou pa rann kont kòman moun sa yo valorize fondatè peyi yo? Nou pa rann kont kijan yo ba yo valè? Non sèlman yo respekte yo, ba yo valè, men yo asire ke nou menm antanke etranje ki vin nan peyi yo, nou respekte yo, nou valorize yo tou. Men poukisa nou menm, nou fè lekontrè? Nou krache sou zansèt nou yo? Poukisa? Nou vire tounen n ap madichonnen pwòp peyi nou. Poukisa? Èske nou fè l nan non relijyon? Paske m konnen se relijyon ki zonbifye nou, ki fè ke nou vin tounen rayi, rayiman pou pwòp tèt nou. Paske relijyon se zam, zouti an, ki pou mete rayiman oubyen ki pou fè nou rayi tèt. Se kòmsi n ap travay pou sistèm nan san nou pa rann kont. Nou se pwòp enmi nou san nou pa rann kont. Nou se pwòp destriksyon nou. Panse a sa.